Pèp ayisyen, qu'après plus de deux siècles d'histoire, Haïti est le théâtre de divisions, de luttes fratricides, d'injustices sociales et de violences. L'amour et la paix ont déserté la cité. Les violations des droits de l'homme sont systématiques et constantes. Les couches les plus touchées sont celles des masses populaires et paysannes dont les droits les plus élémentaires sont bafoués. Wi, nous tenons à dire que KAPROD est fondé pour le bien-être du peuple haïtien. Il n'est pas fondé pour le compte du gouvernement haïtien. Il n'est pas fondé pour le compte de l'opposition. Le peuple haïtien, qu'il soit pauvre, qu'il soit riche. KAPROD est fondé pour défendre, pour faire respecter, pour faire respecter les droits de tous sans aucune distinction. Sans distinction. Que vous soyez riche ou pauvre. Que vous soyez riche ou pauvre. Que vous soyez riche. E kèlkeswa si w ta yon etranje ki ta sou sòl la tou dwa l vyole. Nou menm n ap defann dwa l. Ke Jovenel. Ke menm prezidan dwa l ta vyole. Ke Jovenel. Premye minis la dwa l ta vyole. Premye minis lan. Dwa l vyole, nou menm n ap al lite pou fè dwa yo respekte. Pou fè dwa yo respekte. Citons les droits à l'éducation, à la santé, à la nourriture, à la sécurité, aux logements sociaux décents, à la justice, à l'eau potable, à l'égalité des chances et aux services sociaux de base. Haïti, la perle des Antilles, est devenue aujourd'hui la poubelle des Caraïbes. La justice, considérée par les États modernes comme un outil de civilisation, est remplacée en Haïti par des baïonnettes. Donc, aucune structure favorisant la promotion et le respect des droits de l'homme n'est mise en place, ce qui a transformé la République en une jungle. Et que si rien n'est fait pour corriger maintenant cette situation infrahumaine, ces mépris des droits de l'homme peuvent conduire à des actes qui révoltent la conscience du peuple et du même coup compromettre l'existence même de l'État. Face à ces constats d'échec, conscient de la gravité de la situation présente et de l'exigence du moment, pour faire renaître l'espoir du peuple et contribuer à la reconstruction de la nouvelle Haïti, qui aura pour socle le droit, un groupe d'avocats et d'universitaires, dont Maître Nellis Laurent, Choul Pinville, Dera Jean Luckner, Oreste Antoine, Chenet Pamphile, Jean Crib, Saint-Fleur Linise, Yves André Marie Bellevue, Ebi Sanon, Jean Rico Polynice, Myrtil Harold, Policien Jean Eric et Olner Casimir ont décidé de fonder, et comme de fait ont fondé à Port-au-Prince, le collectif d'avocats pour la promotion et la défense des droits de l'homme. Batay pou respè dwa moun, se pa yon batay ke w ap janm fin genyen. Se yon batay chak jou ou dwe fè de jenerasyon ak lòt jenerasyon. Se sa k fè, sa k pouse nou. On sèl dwèt pa manje kalalou. Se de dwèt ki manje kalalou. On sèl estrikti k ap defann dwa moun pa sifi non. Tèlman lit sa se yon lit ki konstan. Yon lit pèpetyèl. Pèpetyèl wi. W ap goumen, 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 goumen jiskaske ou pa kapab ankò, dwa moun ap toujou vyole, men w oblije goumen pou yo respekte dwa moun. Nan peyi a, gen anpil òganizasyon dwa imen ki egziste deja. Donk, Kisa nou menm nou pral pote de nèf nan kesyon dwa imen an? Èske kisa nou pral fè egzakteman? Èske nou pral travay an etwat kolaborasyon avèk dwa imen, òganizasyon ki egziste deja yo? Oubyen èske gon bagay de nouvo ke nou menm nou ka pote? M pa konnen prezidan, sekretè jeneral, kisa nou kapab di nan sans sa a? Vwala. Mwen menm, kòm nou di l nan tèks konferans lan, paske lè nou fè yon analiz, nou desele yon pakèt pwoblèm. Moun pa gen kay pou yo dòmi, pa gen lopital, moun ap mouri grangou, dwa a lavi pa respekte, moun pa jwenn manje pou yo manje, sèvis sosyo de baz yo, bagay ki pi piti a, rad pou moun mete, san pou abiye, hein, sekirite pou pèp la genyen l pa genyen l, dwa pou sikile nan peyi a pa gen pou, pa gen, bagay sa yo pa respekte. Lè n al gade tout bagay sa yo, nou menm nou estime, nou gen anpil konfrè nou, konsè nou k ap travay sou teren an, se vre. Men nou menm nou estime fòk gon plis pou nou pote. Paske koze dwa de lòm nan, fò n pouse l pi lwen. Ki pa ka peye yon avoka pwofesyonèl pou al nan tribinal pou asiste yo, ebyen y ap vin nan biwo a, nou menm n ap asiste yo. C'est pourquoi nous demandons à la communauté internationale, dont les États-Unis d'Amérique, la France et le Canada, pou yo sipòte nou nan batay sa nou pral mennen. Mèsi bokou. Òganizasyon sa a, tankou nou di se pou nou kapab ranfòse lòt yo ki la a. Donk nou menm nou kapab travay pou nou kapab mete yon ekilib nan peyi a. E sitou, bon, mwen menm antanke fanm, nou genyen anpil fi ki nan prizon, e gen anpil òganizasyon feminin sou teren an, men nou menm k ap travay pou pwomosyon dwa moun, nou pral mete nou pou n ansanm, pou ansanm avèk yo tou, pou nou kapab ede medam yo ki nan prizon yo. Nou, tankou lòt konfrè yo sot di, nou pral travay pou nou ede tout moun san distenksyon, fanm, gason, timoun, nou pral travay pou nou kapab fè dwa yo respekte, e pli patikilyèman les femmes d'Haïti. Mèsi. Merci encore une fois, Haiti Learning Channel vous dit merci.